preche, pou li pote pawòl Bondye a, e nou menm, n ap mete men nou ansanm pou nou aplodi Sentespri ki nan lavil la, Sentespri ki ba l pawòl li pral pale yo. On ti kras pi fò, silvouplè, pandan nou envite Pastè Francky. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Ala ou gran Seigneur. Ala ou gran Seigneur. Maranatha. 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 Christ revient. Alléluia. Nou di Bondye mèsi pou sa l fè, sa l ap kontinye fè. Sa ki pi enpòtan pou mwen menm maten an, se ke Jezi ap retounen. Lè mwen gade lemonn, li boulvèse, li fè m konnen ke Jezi ap retounen. Lè mwen gade peche lemonn ap ogmante, li fè m konprann ke Jezi ap retounen. Lè mwen gade, mwen la parole de Dieu ap akonpli nan lavi lèzòm, li fè m konprann ke Jezi ap retounen. Lè mwen gade atravè lemonn, alelouya, mwen wè la Bib, la parole de Dieu, k ap akonpli, alelouya, atravè lemonn, sa fè m konprann ke Jezi ap retounen, alelouya. Se pa yon istwa li ankò, men se yon reyalite. Se pa yon choz a rakonte, men se yon bagay k ap vini trè byento. E maten an, se yon privilèj, yon opòtinite ke m gen pou m bay Bondye glwa, onè, lwanj ke li menm sèl merite. Di Bondye mèsi pou opòtinite, mèsi pou privilèj, mèsi pou lavi ke l ban mwen e sante ke l ban mwen pou m kapab kanpe e pote pawòl li. M di mèsi a legliz, di mèsi a bishop ki pa la e tout manm staff k ap travay avèk li, ki schedule mwen maten an pou te ka pote pawòl la ou menm. E a chak fwa w pa wè mwen, mwen yon kote ap preche levanjil. Amen. Donk, mwen vle mache patou. Mwen vle mache bay pawòl la. Paske gen anpil levanjil k ap bay deyò a ki pa sòti nan Labib. Gen anpil levanjil k ap bay deyò a, se lòm ki vin avèk yo. Men sa yo ki gen levanjil la, yo dwe ale preche levanjil la. Paske si n pa preche levanjil la, Letènèl ap pran wòch yo e l fè wòch yo preche. Amen. Amen. Donk, maten an, nou va pale sou yon istwa. Se listwa de Joseph. Mete, I'm doing the slide in English for the English speakers. If you want to follow up, if you want to take notes, you can follow up with the slide. But I will be speaking in Creole. Donk, nou di Bondye mèsi pou opòtinite, kapasite, privilèj sa yo ke li ba nou menm. E maten an, n ap pale sur la citerne de Joseph, the well of Joseph. E nan mesaj maten an, m va fè resòti de mo sa yo, exclusion et embrace. Exclusion et embrasser. E nou va jwenn de mo sa yo atravè pawòl mesaj maten an. Paske yo reyèl nan lavi nou. Yo reyèl nan legliz. Yo reyèl nan mond ke w ap viv la, nan travay ou. Eksklizyon egziste. E lanbrasman tou egziste. Donk nou jwenn isit nan istwa sa ke lekti la te fèt pou nou menm nan Jenèz 37. Nou jwenn se yon istwa ki gen pou wè avèk yon fanmi. Yon fanmi tankou tout fanmi k ap sèvi Lesenyè. Yon fanmi ki renmen Bondye. Yon fanmi ke Bondye ap itilize pou travay li. E pandan ke fanmi sa ap sèvi Lesenyè, y ap chache Bondye, nou jwenn ke Jozèf gen 12 pitit. Men nou jwenn ke, eskize, Jakòb, Jakòb gen 12 pitit, e nou jwenn ke pami 12 sa yo gen youn ke li renmen anpil, ki Jozèf, ki pitit Rachèl. Rachèl, Jozèf te renmen anpil. Akoz de Rachel, li travay 14 an pou Laban. Donk, nou ka santi pou ki rezon amou sa a te anpil pou Jozèf. E pafwa gen sèten pwoblèm ki kreye nan yon fwaye, pafwa se nou ki kreye pwoblèm nan. E se sa ke nou pral jwenn nan istwa sa. E akoz ke Jozèf te renmen, te gen yon amou espesyal pou Jakòb, eskize, te gen yon amou espesyal pou Jozèf, nou jwenn vin gen yon hèn ki vin leve nan mitan frè yo kont Jozèf. Li di, Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître le troupeau avèk frè l yo. E Jozèf, li rapòte a papa li tout movèz pwopo. Tout sa mesye yo fè ki pa bon, l al rakonte. Pafwa gen de lè pwoblèm yo vini, byeneme. Nan listwa de la Bib, yo menm bagay a istwa ke n ap viv de nos jours. Listwa de la Bib se pa yon istwa sèlman pou li epi apre sa pou mete l yon kote. Men se lavi ou ke Bondye te deja mete, ekri, fè akonpli pou jodi a, pou ke nou kapab jwenn istwa sa yo, pou nou li yo, konprann yo, e pou nou wè kouman nou kapab aplike yo nan lavi nou de nos jours. E yo rele sa cross the bridge, crossing the bridge. Donk nou jwenn ke istwa sa, m abitye avèk li wi. Mwen ka raple mwen, petèt Rosemond tou ka raple li. Lè nou antre isit, manman m te deja gen Joseph. E yo antre, nou antre isit. Men Joseph te yon ti, te dezòd. E lè Joseph fè dezòd nan, Joseph fè dezòd nan kay la, nou disipline l, nou pi gran. E lè manman m vini, Joseph tonbe kriye. Nou mèt ap gade televizyon, li tonbe pete, li fon sèl rèl, li tonbe kriye. Manman mande sa k gen la? Joseph ap kriye. They hate me, they hate me. Epi manman m joure nou. Apre yon nonb de tan se konsa, nou fin abitye avèk, vin arive a konprann ke Joseph se yon pwoblèm. Paske a chak fwa manman m antre nan kay la, Joseph gon bagay pou l al rakonte, pou l al di ke nou fè. Ebyen, nou te fikse l, wi. Lè manman m pa la, pandan l ap grandi, l oblije chanje. Ebyen, se menm bagay avèk istwa isit. Joseph ap rakonte avèk frè li yo, avèk a papa li, sa frè yo fè. E nou jwenn istwa la vin ap devlope, epi kote ke, kounye a la, Izrayèl, ki Jakòb, pral voye Joseph al ranpli yon lòt misyon toujou. Li di, Va, je t'en prie, et vois si frè ou yo an bòn sante, si ke twoupo yo an bon eta. Epi li di, Et tu m'en rapportas des nouvelles. Kisa l vle di? Voye l al fè espyon sou mesye yo pou l vin rakonte w sa mesye yo ap fè. Donk, mesye yo ki deja konnen Jozèf, yo gen yon pwoblèm deja avèk Jozèf. Oke? Donk, kounye a la, mesye yo ap tann. Y ap rilaks yo, y ap gade twoupo yo. E pandan y ap gade twoupo yo, yo wè yon moun k ap vini de lwen. Men avan ke nou rive la, nou jwenn ke gen yon nonm ke Labib rapòte ki rankontre avèk Jozèf. E lè ke l rankontre avèk Jozèf, epi Jozèf pa ka jwenn mesye yo, li di Jozèf, Que cherches-tu? E Jozèf di konsa ke, M ap chache frè mwen yo, je t'en prie, où ils font paître leurs troupeaux. Et l'homme dit, Ils sont partis d'ici, car mwen te tande yo di yo prale a Dotan. E Jozèf deplase, l ale. Labib pa revele se ki moun moun sa a te ye. Li pa fè resòti se kilès òm sa a te ye. Men pou yon nonm kapab bay yon tèl enfòmasyon, se de bagay. Èske m ka parèt bò kot pastè Sine, m di l kote timoun ou yo oubyen m ap chache frè w yo, e èske w konn kote yo ye, si ke li pa konnen, li pa konnen mwen? Donk, they have to have some sort of, se swa nèg sa a te konnen fanmi nan, oubyen se yon entèvansyon divin. Paske li pote de bòn nouvèl a Jozèf, e Jozèf te pèdi, li pa jwenn mesye yo. E mesye yo konnen ke, ki konnen papa yo, yo di yo prale tèl kote, men yo rive, yo fè yon lòt wout. Y ale yon lòt kote. Pafwa gen de bagay ki rive nan lavi ou, ou panse ke se aksidan yo ye, oubyen se pa chans. Men pafwa se yon entèvansyon diven ke yo ye. Pafwa se Bondye k ap entèveni nan lavi w, k ap kreye yon seri de sitiyasyon epi w pa konprann li. E mesye yo vwè de lwen, yo wè Joseph ap vini. Et ils dirent l'un de l'autre, Voici le faiseur de songes arrive. Voici le faiseur de songes k ap arive. Et ils dirent l'un à l'autre, Venez maintenant, tuons-le et jetez-le dans une citerne, dans une des citernes. Nou va di a papa nou ke gon bèt fewòs ki devore li. E nou va wè kisa sonj li yo va devni. Lèse mwen di w, gen bagay ki rive nan fwaye pafwa. Nou konn otè pwoblèm nan wi. Nou konn otè pwoblèm yo. Paske mesye yo vin gon hèn kont Joseph. Yo antann yo antre yo menm. Men lefèt ke Jacob te tolere Joseph. Men nou jwenn ke mesye yo vin rive nan yon pwen kote ke yo pa kapab tolere Joseph ankò. E lè moman an rive, opòtinite a rive, eksklizyon kòmanse ap antre nan fwaye a. Yo separe yo de Joseph. Yo pa renmen rete bò kote Joseph. E malgre sa, Joseph jwenn avèk yo. E mesye yo di, men opòtinite ke nou genyen kounye a la pou nou get rid of him. Men Bondye li menm ki konnen plan mesye yo. Ruben ki entendit cela, li di mesye yo, ne lui ôtons pas la vie. Pa mete men sou li menm, men annou jetez-le dans cette citerne qui est au désert et ne mettons pas la main sur lui. Paske plan Ruben se te pou pèmèt Joseph kapab retounen bak lakay papa li. Pou pèmèt li kapab jwenn yon wout pou li sòti. E se konsa nou jwenn ke eksklizyon kapab antre nan yon fwaye. Eksklizyon kapab antre, alelouya, nan mitan fanmi, li kapab antre nan mitan legliz, li kapab antre nan mitan de frè, li kapab antre nan travay, li kapab antre nan nenpòt bagay. Men nou jwenn piske Ruben te entèveni pou ede sove Joseph. Donk Bondye entèveni tou. El te prepare lokasyon. Li te prepare le pwi. Li te prepare, alelouya, sitiyasyon kote ke mesaj nou pral antre ladan ni, ki è la citerne de Joseph. Yo jete Joseph nan sitèn sa. La Bible dit cette citerne était vide. Il n'y avait point d'eau. Sitèn sa te sove lavi Joseph. E pafwa gen de lè Bondye entèveni nan lavi nou. Gen lè Bondye entèveni nan relasyon nou anvè youn lòt. Se pa pou fè anyen, men se pou ede nou. Men Joseph te gen yon ti pwoblèm nan li menm, nan Pwovèb 16, vèsè 18. Li di, L'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. Akoz ke paran li te tolere li. By the way, Joseph frè mwen still abite a manman m wi. Alelouya. Nou jwenn ke relasyon an, akoz ke Joseph te genyen avèk frè li yo, nou jwenn Joseph te gen yon ti awogans nan li menm. Li di, leur dit, écoutez donc ce songe que j'ai eu. Li di, nous étions liés des gerbes au milieu des champs, et voici ma gerbe se leva, se tint debout, et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Li di, ses frères dit, est-ce que tu règneras sur nous? Est-ce que tu gouverneras sur nous? E yo vin rayi li plis toujou akoz de pawòl sa yo. Donk, Joseph te gon pwoblèm nan li menm avan e l ap di, j'ai. J'ai eu encore un songe, et voici le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternèrent devant moi. Epi li rakonte li avèk papa, li rakonte li avèk manman, li rakonte li avèk frè yo. Epi yo di, kisa sa vle di ankò? Faut-il que nous venions, moi, ta mère et tes frères, nous prosternons devant toi? Joseph te gon ti ògèy, li te gon ti pwoblèm je. A chak fwa w ap pale, w ap di ou menm, ou menm, ou menm. Alelouya. W ap vin ògeye, byenneme. E se sa ki te rive Joseph. A chak fwa l gon sonj, li di, j'ai eu. Se mwen ki genyen sonj la. Se mwen, alelouya, ki posede. Pafwa gen de bagay ke Bondye mete nan ou menm, ou ka konprann li, ou ka pa konn kouman pou itilize li, alelouya. Men Bondye gon plan pi devan pou ou menm, byenneme. E nou jwenn pwoblèm sa ke, e don sa ke Joseph te genyen an, li pa t konn kouman pou li marye li, sa vin kreye yon rayisab antre li menm avèk frè yo. E yo pran Joseph, epi yo lage Joseph nan sitèn sa. Premye bagay ki genyen nan sitèn sa, se ke sitèn nan, li pa t konfòtab. Se yon tou ke li ye, li pa konfòtab. E pliske li pa konfòtab, donk nou jwenn ke Joseph pa t kapab sòti ladan li, paske pa t gen mwayen pou l te sòti. Anndan sitèn sa, piske l pa t konfòtab, Joseph pa t kapab gen vire, l pa t kapab viv jan ke l konn abitye viv. Gen sitiyasyon w tonbe, byenneme, se tankou nan yon sitèn ou ye, lavi a pa dous pou ou ankò. Gen bagay ou te konn fè, ou te konn vwayaje, ou te konn moute desann, ou te konn ale toupatou, gon kote w rive nan lavi w, ou antoure, ou pa kab al okenn kote ankò. Alelouya. Gen sitiyasyon w tonbe ladan li, alelouya. Pa genyen mwayen pou move around. Pa gen mwayen pou fè anyen, alelouya. Paske pwoblèm sitiyasyon an antoure w adwat e agoch. Ou pa konfòtab ankò. Gon pwoblèm ki pase, ou pèdi kay la. Gon pwoblèm ki pase, ou pèdi yon pitit. Gon pwoblèm ki pase, pitit la al nan prizon. Gon pwoblèm ki pase, alelouya, mari ale. Gon pwoblèm ki pase, madanm ale. Gon pwoblèm ki pase kèlkonk, epi ou jwenn ou anndan yon sitèn, byenneme. E ou pa kapab sòti. Sitiyasyon an pa konfòtab. Dezyèm pwen ke nou jwenn ankò, alelouya, nou jwenn nan, piske li pa konfòtab, alelouya, nou jwenn ke eksklizyon antre nan lavi Joseph. Li di, il n'y avait point d'eau, ki vle di ke pa t gen pwovizyon pou ou menm. Pa gen pwovizyon pou kò w la. Ou financially broke. Pwoblèm, sikonstans lavi antre nan ou menm, alelouya. Pa gen mwayen, pa gen dlo pou bwè. Piske pa gen dlo, pa gen mwayen pou manje, pa gen mwayen pou viv, alelouya. Travay la ou te depan de li menm nan, ou pèdi travay la, alelouya. E se mwen di w, moun ap priye pou ou menm, men moun p ap lonje men ba ou, alelouya. Paske ou nan yon sitèn, li pa konfòtab e ou pa ka jwenn dlo pou bwè. Ou oblije ap depan de ti kòb ou te sere a pou wè si w a viv avèk li. Alelouya. Paske sitiyasyon a kote w ye a, li pa konfòtab e ou pa gen mwayen pou viv. Twazyèm pwen an, se ke pwi a te kenbe yon distans ant Joseph avèk frè li yo. Gen yon moman Bondye plase w, alelouya, li bon pou ou menm, wi. Paske distans pral ede ou jere sitiyasyon an. See, distance is how far one thing is from another thing. Distance is the measure of the space between two things. Kote m kanpe la, kote frè Steven ye a, gen yon distans nan mitan nou. Distans sa pral pèmèt, alelouya, mwen chita pou mwen kapab reflechi e panse pi byen. E l pral pèmèt Steven reflechi e panse pi byen. Pafwa gen de lè nou bezwen time away, alelouya, from each other. Pafwa gen de lè nan fwaye a, mari a konn pati, madanm nan konn pati, timoun yo pati, because yo bezwen distans. Si ke pa gon distans ki antre, dife ka pase, epi pwoblèm kapab jere bagay la pi mal. Gen sèten pwoblèm ki vin nan lavi w ki mande w distans. Samson te pran yon sitiyasyon, Ke distans ant li menm avèk Filisten yo, nan prizon kote l te ye a, te pèmèt li kapab jwenn avèk Bondye. Alelouya. Samson te fèmen yon kote nan yon prizon. E sa vin pèmèt ke, piske Filisten yo ap prepare afè pa yo pou yo fete, e li menm, alelouya, li fèmen yon kote, sa pèmèt Samson kapab chache bon Bondye. E Samson te retounen a Letènèl dèzame. Gen de sitiyasyon, si w kapab jwenn ou ladan li, byeneme, se paske Bondye ap chache w, l ap twouve w, li bezwen retounen, li bezwen retounen a li menm. E pafwa ou menm sa w bezwen se retounen nan anbyans kote w te ye a, se retounen avèk lè vakans, se retounen avèk bèl bèl vi ke w t ap mennen an, se retounen avèk la charnalité, se retounen avèk, alelouya, lavi ke w t ap mennen lè Bondye bezwen ou, alelouya, pou l chache w, pou l kapab rankontre nan relasyon avèk ou, pou li ba w yon bagay ke zye w poko wè, entèlijans ou poko ka panse, alelouya, e zye w poko ka konprann, alelouya. Bondye te mete Jozèf nan pwi sa pou l te learn yon lesson, pou l te pwoteje Jozèf kont frè li yo, paske wi byen sèlman pa t ap sifi kont 10 nèg ki bezwen touye w, alelouya, pou ke li menm sèlman te kapab anpeche sa fèt. Sometimes you need a distance to stay in the fight long enough to stay alive. Gen de fight ou ye nan lavi, nan sitiyasyon an, ou bezwen distans pou w kapab rete long enough nan sitiyasyon an, pou w kapab rete vivan. Gen de lè imigrasyon nan kò ou, ou bezwen yon distans, alelouya, pou w kapab rete jere sitiyasyon an long enough to stay in the fight, pou w wè si w a jwenn rezidans sa. Gen de sitiyasyon ye, ou oblije stay, alelouya, Bondye mete w a distans pou ke li kapab regle sa l ap regle, pou l kapab retire w nan sitiyasyon ke w kapab twouve w la. E lè moman an rive, nou jwenn ke Nou jwenn ke des marchands vin ap pase. Ils tirèrent et firent remonter Joseph hors de la citerne. Epi yo vann Joseph. Donk nou jwenn ke well sa a te kenbe Joseph, alelouya, pou pwoteje li, ant separe ant li menm avèk frè yo, men an menm tan tou se te le kòmansman de salut Joseph. Paske Bondye ta pral dirije pou Joseph nan yon lòt direksyon. Donk, yo vini avèk yon plan, yo di, venez, vendons-le aux Ismaélites. Epi, an nou pa mete men sou li menm, men non pou yo vann li. E mesye yo, piske te gen distans ant yo menm avèk Joseph, yo dakò ansanm pou yo vann Joseph. Sometimes time alone can help solve problems. Alelouya. E yo vann Joseph. Eksklizyon se yon danje ke li ye. Eksklizyon pa pote solisyon. Men Bondye vini avèk embrace. Alelouya. Pou kapab deal avèk the problem of exclusion. E nou jwenn ke Joseph, kounye a la nan sitiyasyon ke li ye, e kounye a la vin tonbe nan prizon. Yon nonm ki te lakay li, yon nonm yo voye al yon misyon, yon nonm yo voye al pote manje bay frè li, yon nonm k al ranpli yon senp misyon pou li retounen bak kay papa li, pou li rakonte a papa l sa k pase, pa janm retounen ankò. Li pa janm jwenn chemen lakay li, men se ann Ejip li al jwenn li tonbe nan yon prizon. Donk nou jwenn ke nan vèsè, nan Jenèz 41, Farawon, n ap ale pi lwen, ale rale Jozèf. E yo fi sòti Jozèf nan prizon sa. E yo mennen Jozèf bò kote Farawon. Farawon di Jozèf, j'ai eu, sa se langaj payen. Se langaj sa Jozèf te genyen, wi, j'ai eu. Farawon di, j'ai eu. J'ai eu un songe. Li di, pèsonn pa kapab esplike m ni. Et j'ai appris que tu expliques un songe après l'avoir entendu. Et Joseph répondit à Pharaon, disant, ce n'est pas moi, c'est Dieu qui donne une réponse favorable à Pharaon. Bien-aimé, langaj Joseph chanje. Langaj Joseph chanje. Ki vle di ke eksperyans Joseph te pase an Ejip, Mizè l sot pase nan prizon. Difikilte Jozèf ke nou pa bezwen antre ladan ni chanje sitiyasyon e langaj Jozèf. Sonje m di w premye pwoblèm Jozèf te gen se te yon pwoblèm langaj, paske a chak fwa li pale, li di j'ai eu. E isit, alelouya, Farawon itilize menm langaj la, men Jozèf kanpe di konsa ke, alelouya, c'est Dieu qui donne. Alelouya. Une réponse favorable. Lè langaj ou chanje, byenneme, alelouya. Lè se m di w mèt konnen ke Bondye pral kòmanse itilize w, li pral kòmanse sèvi avèk ou menm, alelouya. E li rakonte Jozèf sonj la. Li esplike Jozèf, alelouya, sitiyasyon ki prezante e kouman bagay la pase. E Farawon kounye a di a Jozèf, Ban mwen esplikasyon. E Jozèf di a Farawon, ce qu'a songé Pharaon, c'est est une seule chose, et Dieu a fait connaître à Pharaon ce qu'il va faire. Jozèf pa di, mwen pral fè w konnen. Men Jozèf di, Bondye pral fè konèt a Farawon ce qu'il doit faire. Epi li retire li nan equation nan. Parce qu'il est maintenant un serviteur de Dieu. Alléluia. Le serviteur de Dieu gen yon langaj ke li itilize. Gen bagay Bondye fè nan lavi w, ou pa ka pran glwa Bondye. Fòk ou bay Bondye glwa li. E konnen plas ou, ki moun ke ou ye. Ou se yon sèvitè de Dieu. E Farawon di a Jozèf, Puisque Dieu t'a fait connaître. Si li te reponn li menm, Farawon t ap di a, piske ou menm ou konnen, men non, piske l bay Bondye glwa, Farawon tou chanje langaj li, li di, puisque bon Dieu t'a fait connaître toutes ces choses, il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Li di, mwen etabli ou, alelouya, sur ma maison et sur mon peuple, alelouya, li ka obeyi tout òd ou. Le trône seul m'enlèvera au-dessus de toi. E Farawon mete Jozèf, li di, voici, je te donne le commandement de tout le pays d'Égypte. Lè Bondye, alelouya, ou soumèt ou anba men Bondye, Bondye li menm, au moment convenable, li leve ou. E nan Jenèz 45 an, nou jwenn kounye a la Jozèf non sèlman responsab ap dirije tout bagay, men kounye a la Jozèf nan yon sitiyasyon kote ke frè l yo vin prezante devan li. Alelouya. M pa bezwen di w kouman Jozèf te santi li premye fwa l wè mesye sa yo. Ah, Jozèf, Jozèf te nan yon lit. Lachè ap di, ah, mete men sou yo. Epi Lespri de Dye ap di, konprann, jere sitiyasyon an byen. Lachè ap di, alelouya, monchè, an nou di la, paske kote w ye kounye a la, se nan pwen moun ki ka, nan pwen moun ki sou tèt ou, non. Jozèf nan yon lit. Nou jwenn nan tout pasaj, Jozèf ap fè mesye yo fè va e vyen, va e vyen, paske Jozèf poko ka konprann kisa pou li fè. E nan Jenèz 45, Jozèf di a ses frères, alelouya, li rive nan yon pwen kote ke, alelouya, eksklizyon, alelouya, pa kapab jere Jozèf ankò. Eksklizyon ke Jozèf t ap viv la, imilyasyon, alelouya, pèsekisyon, pwoblèm ke l t ap konfwonte yo. Jozèf, piske Jozèf kounye a la apatyen a Bondye, ekskli, li pa kapab ekskli frè l yo lontan ankò. Kounye a la, Jozèf vin nan yon pwen kote ke l revele li avèk frè yo. Paske gon moman ou rive ou pa kapab reviv nan leksklizyon, ou oblije ap antre nan embrace. Et Joseph dit à ses frères, je suis Joseph. Nan vèsè 3, li di, mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre, car yo menm tou yo te twouble nan prezans Jozèf. Paske pou sa nèg sa a sot fè nou pase, pou mizè nèg sa a sot fè nou, nèg sa a sot fè nou jere, moute montay, moute desann adwat agoch, al chache isit, al chache lòt bò, pote pitit vini, e kounye a la l ap mande nou pou papa nou. Ou kwè nèg sa a se Jozèf? Nan sitiyasyon ke Jozèf te ye, nan sitiyasyon ke Jozèf kounye a la sòti ap revele li a frè yo. E Joseph dit à ses frères, li di, approchez-vous de moi. Pa gen eksklizyon ankò. Men se approchez-vous de moi. Pa Pa gen voye al chache ankò. Se approchez-vous de moi. Li anbrase frè li yo, e yo apwoche bò li menm, e li di ankò, Je suis Joseph, votre frère que vous avez vendu pour être mené en Égypte. Alelouya. Li di, Maintenant, ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu. Alléluia. Car c'est pour vous sauver que Dieu m'a envoyé devant vous. La réconciliation. Si approchez-vous de moi mennen la réconciliation. E se yon pwoblèm ke lèzòm de nos jours poko kapab jere. Alelouya. Avèk Labib nan lamen, n ap pratike esklizyon. Avèk mesaj mikwo nan lamen, n ap pratike esklizyon. Alelouya. Menm lè n ap preche levanjil, alelouya, nou separe, yon separasyon nan mitan nou, yon separasyon. Menm lè n ap fè tout bagay, alelouya, nou still nan esklizyon toujou, byeneme. Menm lè nou di, alelouya, nou nan lapè, menm lè nou di nou nan lajwa, men se yon fòm ke l ye, li pa yon reyalite. Paske gon diferans ant la fòm e gon diferans lè w nan reyalite dè choz. Eksklizyon. Alelouya. Satan jere sa byen paske li se yon mantè ke li ye. Li konn kouman pou l fè w pratike, menm si w ap fè yon bagay ki bon, men l konn kouman pou l fè l an ipokrit. E sa fè ke le mo ipokrit egziste. Li pèmèt ou fè yon bagay, li ka parèt ke w ap fè l byen vre, men li pa vre, paske w ap fè li an ipokrit. Alelouya. Donk Jozèf nan sitiyasyon sa a, alelouya, te oblije mete ipokrizi su kote. E Jozèf kòmanse ap depouye li. Jozèf sòti anwo, byeneme. Jozèf sòti byen wo, byeneme. E Jozèf ap desann li. E Jozèf ap apwoche bò kote frè yo. Li di, Pouka nou fatige nou, pa fache kont mwen menm, paske mwen vin reyalize ke sa ou fè a, se Bondye ki pèmèt li fèt. Li pa gen je ankò. Alelouya. Theologian Volf, se li menm ki te pwopoze ide sa a, ki vini avèk de tèm embrace, au point de vue théologique, pou pèmèt embrace kapab fè fas avèk eksklizyon. Lè ou anfas, alelouya, moun k ap ekskli w, moun k ap pouse w, moun k ap mete w deyò, moun ki pa vle w la, alelouya, li va vin a dwa ke pou kretyen an, ou bezwen pratike anbrasman. Menm lè moun ap pouse w, alelouya, ou oblije ba li anbrasman, alelouya, paske yon lè fòk li sispann pouse w. Yon lè fòk li sispann rayi w. Yon lè fòk yo sispann ap mete w deyò. Yon lè fòk yo sispann ap pale w mal. Yon lè fòk yo sispann, alelouya, ap di yo p ap mete w nan biznis yo. Yon lè fòk yo sispann, paske Letènèl è vivan, byenneme. Alelouya. E nou jwenn Joseph, Dieu a envoyé, Marie di Dieu m'a envoyé. Se Dieu li di kounya ki m'a envoyé devant vous pour vous faire subsister dans le pays, pou pèmèt ou kapab viv, pou m kapab ede w, fanmi an, a delivrans. Li anbrase yo. Alelouya. Li di, al chache, prenez votre père et vos familles. Li di, et venez auprès de moi. Embrace. Venez auprès de moi. Alelouya. Dieu m'a établi seigneur sur toute Égypte. Descends vers moi et ne tardez pas. Prenez votre père et votre famille et venez auprès de moi. Et mwen va ou, alelouya, de meilleur en Égypte, et vous mangerez, alelouya, la graisse du pays. Sonje, Joseph te nan yon sitèn, li pa t gen mwayen sa yo, alelouya. Men lè ke Bondye vin delivre li, alelouya, li pa pratike leksklizyon, men li pratike embrace. Li anbrase frè li yo, li anbrase mesye yo, alelouya. Li esplike yo, li esplike yo la parole de Dieu. Li fè yo konnen ki moun ke Bondye ye, alelouya. E li lage li nan men le Seigneur. Li soumèt li anba Bondye. M pral tèmine pou wi. Joseph as the second man in Egypt. Frè li yo pa t rekonèt li. Paske akoz de title li. Men lè Joseph desann from the title, li vin di, se frè nou ye, se frè m ou ye. Epi li anbrase mesye yo. Bagay yo chanje, sitiyasyon an chanje. Donk nou jwenn ke la vérité te revele isit atravè Joseph, atravè lidantite. Identity. Aktyèlman, m kòmanse yon online Bible study on identity. Lè Joseph kòmanse idantifye li avèk frè li yo, li mete li nan menm level avèk frè yo. Siman, m kwè Joseph te oblije retire gwo chapo a nan tèt li ki fè pa t kab rekonèt li a. Li te oblije kòmanse ap dezabiye li, alelouya, de tout gwo chèf yo ki te bò kote li a, ki t ap entimide mesye yo. Li voye mesye yo ale. Paske gen yon bagay w ap regle, alelouya, avèk frè ou, ou pa bezwen outsiders ladan l. Ou pa bezwen etranje ladan l. Ou pa bezwen moun ki pa konprann ou ladan l. Paske sa se yon bagay frè, se yon bagay kretyen, se yon bagay familyal ke li ye. Nou pral jere li an fanmi. Just mwen menm avèk nou. Ou pa rekonèt mwen, alelouya, m ap fè w rekonèt mwen. Alelouya. Joseph desann li, Joseph anbrase mesye yo. Konpasyon, lanmou. Pafwa tit mete nou nan pozisyon kote ke nou pa gen relasyon vre tout bon. The only relationship ki gen avèk ou menm se ason ke w rele m bishop, ou rele m bishop Francky mwen ka ba. No! I'm your brother. You my sister. Se Church of God ki ban m yon papye ki di m bishop. Paske yo bezwen m vote. Donk m oblije fill aplikasyon an, m vin yon bishop pou m vote, pou m patisipe nan Church of God. Bon, konsa yon bishop ye. Yon bishop se yon moun ki nan yon pozisyon, ki genyen anpil responsabilite sou li menm, wi. Ki genyen de legliz ke l ap responsab, ke l ap jere. Ka di Pastor Serge is a bishop. I'm just a man of God. Se yon sèvitè de Dye k ap sèvi Bondye. It's Church of God ki ban m yon papye ki di m bishop. Men sa pa vle di pou m panse ke mwen, m fin rive. What happened to brother Frankie? Sometimes I get tired of it. Lè w di bishop. Paske nan website mwen e pastè m mete, ou p ap janm mete l okenn lòt kote. Se sou papye lakay mwen sèlman l ye. Rele m pastè Francky. Paske m pa gen 10 legliz m ap jere. Alevwa pou youn. Sèl legliz m ap jere lakay mwen. Donk nou jwenn ke Joseph nan sitèn nan, li te serve yon purpose pou te chanje Joseph, pou Joseph sòti from je to Dieu m'a envoyé, Dieu m'a géré, Dieu m'a utilisé. Pafwa tit mete separasyon nan mitan nou. Wi se vre ou dwe gen respè pou moun. Wi se nou pa pale e pa sou sa mwen ye, e pa la m ye. But sometimes li kreye pwoblèm nan mitan nou. Li kreye pwoblèm nan fwaye, li kreye pwoblèm nan legliz. Li kreye eksklizyon. E se la mo sa sòti teyoloji mwen pa ye menm lè n ansanm, gen eksklizyon nan mitan nou. Because I am up there and you are here. Ou dwe m respè à tous les points de vue. I'm not against that. But deep down inside, si yon pwoblèm rive m la, m tonbe, m fè yon pwoblèm, epi m tonbe lopital. Lè w al wè m lopital, w ap wè yon nonm ki kouche sou yon kabann lopital. Epi tout tit al fè wout yo. Dabò tou menm kòmande m p ap kapab kòmande w tou pou fè anyen. Paske se ou k ap di m kouman legliz ap mache. Se ou pou ki di m ki moun k ap jere l. What happened to all that title? Joseph, alelouya, te anbrase frè yo, embrace, alelouya, ale pi lwen ke tit. Li anbrase frè l yo. E mesye yo kriye. Mesye yo, alelouya, anbrase Joseph. Mesye yo vin reyalize, alelouya, paske anbrasman, alelouya, pote laverite. Paske oparavan, se te yon nonm de otorite k ap pale avèk yo. Yo te oblije soumèt avèk cet homme. Men lè yo vin reyalize ke cet homme, se, alelouya, se frè yo, li idantifye l kòm frè yo, se yon lòt pè de vi. We can embrace now. Hallelujah. Nou ka travay ansanm. Nou ka vini ansanm. E yo anbrase. E sa fè Jezi Kris di konsa ke, alelouya, Jezi vini, lè Jezi vini sou latè, li vini pou l anbrase limanite. Li te anwo isit, li desann sou latè, li vini antanke òm. Non sèlman li vini antanke òm, li fèt nan yon pov etab. Li pa t fèt yon nonm rich. Li pa di, "Papa, m pa ka sot nan syèl la, m al sou latè." Lòm, wi, w ap voye m nan mitan lòm nan yon pov etab. Ou pa konnen ki moun yo ye. Yo p ap janm respekte m, non. But, li imilye li. E se mesaj sa a sèvitè Bondye yo manke nan yo menm. Alelouya. Limilite pou konprann youn lòt. E li desann li. Jezi anbrase limanite. Li ouvè legliz li, li rele My brothers, my sisters. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, chargés. Li di, Je vous donnerai du repos. Je vous soulagerai, nan Matye 11, vèsè 28. Nan Ezayi 45, vèsè 22, li di, Tournez-vous vers moi. Li di, et venez, et vous serez sauvés, vous tous qui êtes aux extrémités de la terre. Aux extrémités de la terre, séparés, exclus, abandonnés. Li di ou menm tou, vini a mwen menm, car je suis Dieu et il n'y a point d'autre. Men Ezayi 53, vèsè 1 a 3, li di, vous tous qui avez soif, li di, venez aux eaux. Même ceux qui n'ont pas d'argent, li di, venez acheter et manger. Venez acheter du vin. Jezi, mesaj li vin preche, se vini, viens. Menm jan m te preche la yon fwa pou menm, m di w li t ap pale avèk Pyè, li di Pyè, vini a mwen menm sou dlo a. Otomatikman, lanmè la obeyi a la parole de Dieu. Epi l tounen, li tounen yon planch, alelouya, pou Pyè mache sou li menm. Mesaj de Jezi se vini, se pa eksklizyon. Mesaj de Jezi se vini, se pa mete yon moun sou kote. Mesaj de Jezi se vini, se pa kreye gwoup sèk. Mesaj Jezi se vini. Se pa di moun ki kanpe avè m avè m, moun ki pa avè mwen, ou se ènmi. Sa se mechans bouch li ye. Mesaj Jezi, alelouya, se linite tout bon. Se pa linite as long ke ou renmen sa m ap fè a, si w pa dakò avèk li, m pa avè w. Non. That is not the truth. Quand il s'agit de l'unité ke n ap preche. Li di, vous tous qui avez soif, li di, venez aux eaux, même ceux qui n'ont pas d'argent, li di, vini. Alò, nan Jan 6, vèsè 37, li di, tous ceux que le Père me donne viendront à moi, car je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Bon, si Jezi kanpe di, m pa mete deyò moun ki vin a mwen menm. Ki rès dwa nou pou moun mete moun deyò? Lòt jou, anpil moun legliz la sezi. Yo rele mwen tout tan k ap pede vin la. Yo tande l mouri. Nan wout la, m pral lakay mwen avèk Sister Kathleen, n ap pale nan machin nan, nou di, oh, pou jan nèg sa a toujou legliz la. Epi n ap di, ou kwè nou janm bay nèg sa a levanjil? I'm trying to think. Pou jan l te konn ap ban nou pwoblèm. What did we do pandan Bondye te kite l nan mitan nou la? What have we done? Èske nou te tolere, aksepte? I think we called the cops once. And now he's dead. Pa gen anyen w ka fè pou li ankò. Gen bagay se lè fin fèt ou ap panse, w ap reflechi, di, wow. Wow. Nan Jan 7, vèsè 37, li di, le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus se tenait debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Fanmi Jozèf, Bondye te ouvè pòt pou yo menm. Yo te retounen back ann Ejip paske yo te swaf, yo te bezwen manje. Joseph was the way out. Jozèf ki te ekskli de fanmi ni, kounye a la pral rankontre avèk papa li, epi li pral anbrase. Pitit gason m sa m te pèdi, ki te nan prizon, alelouya, ke m pa t konnen kote l te ye, ki te pèdi, m pa t panse m ta jwenn. Pitit fi mwen sa, alelouya, ki ale m pa konn. Lè sa m di w, Letènèl dèzame, lòs ou rete fidèl a Bondye, Bondye ap yon jou, alelouya, ap mennen w yon opòtinite, yon pozisyon, kote ke nou va anbrase. Mwen kontan anpil moun m ap tande k ap preche levanjil, k ap esplike temwayaj yo, kote yo sòti, malfektè yo te ye nan prizon. Dènyèman la, we went to, l al vizite yon prizon, l al pale avèk yon chaplain ki t ap anseye nou, aprann nou kòman pou nou manye les choses. Misye ki sa l te ye? Yon prizonye l te ye, yon vagabon l te ye, li t ap mache, li te fè zak, li di kouman ke Bondye sove lavi li, Bondye retire li, Bondye chanje lavi li, mete l deyò. Kisa l fè avèk vi sa Bondye ba li a? Li tounen bak nan prizon an, l al anseye, l al preche levanjil. Kounye a la se yon chaplain. Alelouya. Kisa l te ye? Prizonye l te ye. Li te youn nan mitan yo. E jodi a, kanpe l ap ba yo levanjil. Men sa levanjil ye. Levanjil, alelouya. Levanjil nou an twò konfòtab. It's too pretty. But what will happen si Bondye pran l mete w nan yon pwi, nan yon pwi kote ke w pa konfòtab ankò? Will you survive? Si w ta tonbe nan yon pwi kote ke, alelouya, bèl machin w ap kouri a pa ka kouri ankò, èske w t ap konfòtab? Si w ta tonbe nan yon sitiyasyon w pa ka manje ankò, èske w ap konfòtab? Oubyen èske w ap rankontre avèk Bondye w la tout bon? E Jozèf rankontre avèk papa li Jakòb, e yo anbrase, epi kriye devan Lesenyè. Because I thought you were gone for good. M p ap kab rete twò lontan. Et l'esprit et l'épouse disent, viens. Et que celui qui entend dise, viens. Et que celui qui a soif vienne. Que celui qui veut prenne de l'eau de la vie gratuitement. Levanjil ofri gratuitement a ou menm. Lèzòm de nos jours fè l tounen yon lòt bagay. Men maten an m vle oryante ou back a levanjil, la parole de Dieu. Gen anpil bagay k antre nan levanjil ki pa nan labib. Se lòm ki foure yo ladan ni. Paske lòm ap jere biznis li, ap jere afè pa li. Gen twòp eksklizyon nan mitan nou. Gen twòp rayisab. Gen twòp dizinyon, dezinyon nan mitan nou. Bon, linite pa kapab fèt avèk lachè. Se le Sentespri de Dye sèl ki kapab desann pou ini de moun. E le Sentespri de Dye sèl, pa gen aktivite ke w ap fè la k ap ini pèsòn moun. Ke le Sentespri de Dye sèl. Pafwa nou vle pran plas Bondye. Ou pa ka pran plas Bondye avèk aktivite. Ou pa ka pran plas Bondye, la parole de Dieu. Alelouya. Li lè pou nou soumèt nou anba la men de Dye, anba lotorite de Dye, anba levanjil, la parole de Dieu. Se sèl levanjil ki ka chanje lòm. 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 Alelouya. Lòm, wi. Se sèl levanjil ki kapab chanje mwen menm avèk ou. Toutan w pa reyalize, rekonèt ke ou gen, ou enkapab, ou pa fò, ou pa pwisan, alelouya, se lè sa Letènèl ap chita, l ap gade fèt ou. Men lè w va reyalize ke ou fèb, ou fèb, ou fèb, anba bèl vès la ou fèb, anba bèl machin nan ou fèb, alelouya, youn bezwen lòt. Youn bezwen lòt. Yon senp maladi kapab fè w pa ka, ou pa ka fè chèlbè ankò. Kounye a la e dam yo ka vin priye pou ou menm. Se frè yo ka vin priye pou ou menm. Alelouya. All it takes se yon tèt fè mal, yon vant fè mal, yon lafyèv, epi w tande entèl pa la ankò. Sa nou ye konsa? Lòm twò awogan, lòm twò moute yo twòp. Alelouya. Bese nou, byenneme. Alelouya. Kanpe devan yo tankou yon sèvitè. Pa vin preche w jan yo te entwodui mwen kòm Bishop Francky, non. Kòm mwen di w se sou papye l rete Bishop. Alelouya. But m se yon homme de Dieu, yon sèvitè de Dieu. And the day I die, I want to die a man of God. Alelouya. Paske yon lè lanmò te vin pou l pote m ale, Bondye ban m lavi. Chak jou se li ban m lavi. Si m ka kanpe jodi a, li ban m lavi semèn sa a. Lòt semèn pa pou mwen. Si l ban mwen li, mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Si l pèmèt m rive lakay mwen, thank you Lord, thank you God. Lè la w ap respire a, ou pa peye pou li menm. Men gen yon moun asirans ap peye yon pakèt lajan pou li menm, pou l gen yon oksijèn nan nen li. Jou depi l retire l nan nen li, li pa ka respire. E vwala ke ou pa janm peye 5 kòb pou lè w ap respire a. Epi w te gentan entèl entèl. Please! Twòp eksklizyon. Li lè pou nou anbrase tout bon. We need to embrace. M pa pale embrace, alelouya, ke nou fè, lè yo mande nou pou nou anbrase, non. M ap pale embrasement de cœur. Kote m ka chita avèk pastè Ciné. Se papa m, wi. Lè m lè m prale zòrèy li, e papa m. Bon zanmi Vital. Lè papa m antre isit, se lakay li l mennen m. M gen anpil respè pou li. Vòlè te dèyè m yon lè, se nan travay li m antre. Lòt jou m ap di l sa. Yo bezwen pran ti lajan, ti lajan leta ban mwen an. Se nan travay li a m antre, m ret kanpe la, m ap bay blag. M pale tout bagay avèk li. Menm bagay m pa t bezwen di, mwen, m bay blag, m bay blag, m bay blag, m rete, m ap siveye mesye, lè m rete m pa wè nèg yo ditou. M di pas, m ale wi. M met deyò. Nou te konn rele li Abraram, paske l te plen pitit lè l antre a timoun yo. Gen yon long story, but deep down, apre papa mwen, ke m te konnen, ki pa la ankò. Kòm mwen toujou di, premye moun ki te fè nou konnen lè n antre isit, se te lafanmi Ciné. Pafwa nou dwe kapab rive nan yon pwen pou nou sonje sa moun fè pou nou. Gen moun ki bliye sa moun fè pou yo. Yè yo te bezwen w, yo use ou ke yo fini avè w, yo mete w yon kote, paske m pa bezwen w ankò. Paske kote m ye, I don't need you anymore. I have other vision. M gen lòt plan, m gen lòt kote m bezwen ale. Sa se lòm. Men Bondye pa janm bliye. Levanjil la mande pou nou desann nou. Alelouya. Levanjil la mande, alelouya, pou nou gen amou. Pou nou gen amou. Chak fwa m wè sè Anèt, m salye l. Toujou di l kouman l ye, toujou di toutou m nan. L ap gen pou li gen pwoblèm, l ap travèse dè difikilte, men l rete fèm nan le Senyè. Se sa k levanjil la. Timoun yo ap ba nou pwoblèm, men lè nou wè lòt, nou kenbe fèm nan levanjil la. Paske gen bagay ke nou pa kapab fè. Gen bagay nou pa ka, men nou kapab mete men ansanm, nou priye pou yo menm. E sa fè fòk nou gen yon gwoup santinèl pou ki ap mache de mezon an mezon pou ede nou nan lapriyè. Alelouya. Ou panse se bon bagay yo bon pou sè Rose konsa? He he, konnen ou pa konnen pwoblèm ni. Si w te konnen pwoblèm, pafwa gen de lè nou panse ke, alelouya, se paske moun pa konnen, pa konnen sa nou pase. Si w te konnen sa lòt moun pase, ou kwè w t ap kapab mache nan chemen yo? Lè m gade sè Rose pou fòs m wè l gen madanm sa gen nan li menm pou pwoblèm li pase alelouya mwen mwen non mwen gen ti sitiyasyon si m ta tonbe nan sitiyasyon l tonbe yo m pa kwè m t ap kapab kanpe la m ap preche w levanjil non ou bon so ou bon non sè Rose gen andire plis. M poko pa kwè m ko pase sitiyasyon sè Rose non. Men li kanpe fèm, alelouya, ap dirije gwoup la. Moun konsa w apresye yo. E gen plizyè, e chaken de nou menm wi ki la. M site non moun sa yo pase m konnen yo, yo p ap fache avè m. Men se chaken de nou menm ki gon sitiyasyon n ap jere, gon sitiyasyon n ap fè fas avèk. Se konnen moun pa konnen n. Men, l'amour, embrace, embrace tout bon. Fè le Senyè desann. E Bondye ap desann wi. When we learn to embrace tout bon, Bondye ap manifeste prezans li nan mitan nou. Ke Bondye beni w.